Salut tout bèl moun mwen yo, kòman nou ye? Se zanmi paw Jules Charles ki vin avèk yon ti video pou nou kote ke nou pral pale de yon zanmi nou ki se Djè Djè, ou menm ki ta bezwen konn kiyès? Ebyen la Jules Charles pral moutre w paske mesye sa yo rann Jules Charles san souf san somèy, men gen yon lòt wi, trè byento nap vin avèk video a pou nou. Sa li menm, m pase men pran l avan. Depi Jun Charles parèt anba live yo se he men djèdjè Jun Charles rive ebyen nou pral wè nan video sa mwen menm avèk mesye sa yo kiyès ki djèdjè paske mwen menm ah mwen bagay nèg sa yo ap fè mwen m pa janm fè yo mwen menm ebyen nou pral wè ansanm avèk mwen rete la. Ok ok nou retounen. Zanmi m yo map pa map di nou sa. M kwè ke ou menm ki ta bezwen gade prank sa, kòmanse klike sou Stanley Ivany epi ou pral swiv prank sa. Ou pral wè travay yon gason. Gason gen yon jan pou ye, se pa konsa mwen menm gason nèg tankou m pap fè jalou pou fi, konsa m pa di m pap fè jalou men jan de jalou sa yo, kanpe devan pòt pou fanm pa sòti, pou m di fanm pap sòti, oh Letènèl sa se prank de lane. Vani, mwen salye w nan videyo a, paske m felisite w anpil, prank sa byen mòde, kenbe la pa lage paske nèg yo deja wè feblès nèg yo, yo jalou lè w bezwen fè nèg yo kriye, ou konn tout sa yo fè pou fè nèg yo kriye, men djèdjè a. Ebyen zanmi mwen se konsa bagay la li menm li te ye, lè wap gade lè se gason ke ou ye, imajine w nèg yo ap di m djèdjè depi m parèt anba live yo yap di m djèdjè, men nèg yo, yo pa kontwole afè yo, yo pa korije kay yo avan yo korije kay moun. Si gen pou djèdjè kiyès ki djèdjè? Imajine w gade sa kap pase nan videyo a. Nèg la prèske domaje madanm nan, madanm nan leve pou l pati, nèg la li menm li kenbe madanm nan di l ap peze madanm nan. Sa pa serye, sa pa serye Stanley. Kite djèdjè. Mezanmi ou menm ki ta renmen gade prank sa, m ap kite link lan nan deskripsyon, ou menm desann anba nan deskripsyon an, ou pral klike nan link lan, w ap tou jwenn aksè, w ap tou aksede avèk chanèl Stanley Ivany, epi w pral swiv prank lan byen. Epi wap wè mwen menm prank lan wap ri anpil wi. Mwen menm m renmen prank lan. Kounya se lè chak fwa m gade prank lan m tèlman ri, m di gade djèdjè Stanley wi kap di Jun Charles djèdjè. M di ebyen m pral fè yon video sou Stanley. Ou menm ki bezwen konnen m pral baw gade yon bout nan prank lan, apresa rès prank lan Ale nan description wap wè link lan ke map kite pou ou a, wap tou abòne avèk chanèl yo pou kapab sipòte yo paske lè ke yon zanmi nou, yon youtubè parèy mwen ap fè yon travay, nou sipoze sipòtel e konsa li menm ou menm ki potko abòne ansanm avèk li kap gade video sa ki pral klike nan link lan ki nan description an, ou mèt tou abòne ansanm avèk yo, yo kapab refèl pou ou dakò. Yonn sipòte lòt pou nou kapab avanse. M pral kite nou swiv yon bout nan prank lan e egal na kite nan video a pou nou wè mwen menm ansanm avèk Stanley kiyès ki sanble avèk Djèdjè. Men bon Djèdjè ya, men bon Djèdjè ya. M nan kay lan tan pou kont mwen. M fè yon semèn la pou kont mwen. Cheri, sa pa vle di anyen. San tan la pou kont mwen. Sa pa vle di anyen. Jis te yo dwa fè. Tèt mwen, tèt mwen, tèt mwen yon ti jan cho, tèt mwen yon ti jan, lespri m boulvèse. Fòk m fè yon ti soti pou m al pran yon ti lè, pou m E leta di moun ret anndan lakay yo, wi. Lè fini ou sòti, w ap sòti avèk tou. Kòman? Ranje kò w pou m ka ale. Tèt mwen, tèt mwen boulvèse. M fèmen la twòp. Fò m soti pou m al pran ti lè. M pa fè anpil tan. M pa fè anpil tan. M ap annik fè yon ti soti epi tou m enjoy mwen. Apre sa, m ap tounen. Soti nan douch, al nan sal a manje, epi al nan chanm ou. Li soti li ye. Sa ki la? Sa k pase w la menm? Sa k pase w la? Ret nan wòl ou. Ret nan wòl ou tande. Oh oh. M pa renmen sa w fè m nan non, m di w ranje kò w pou m soti. Ou chita atè. Kote w pral la? Kote w pral la? Kote w pral la? Stanley, m pa renmen sa non. M pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Wouyy. Anmweyy, si fanm sa se tout bon Stanley tap mouri. M al bwè ti dlo ankò. Bwè dlo, pa Depi talè w ap plede bwè dlo, w ap pase m la yo di w pral bwè dlo, ki dlo sa? W ap peze m? Kisa m ap peze w la? Oh oh. Kite l ale, ou an dwa wè se ou ki dife nan kay la. Lèse l sòti, ou an dwa se ou ki pwoblèm nan. Kite l ale, ou an dwa wè se ou ki pwoblèm nan kay la. Lèse l sòti, ou pral vle pran ti repo. Ou menm djèdjè ki konnen chita bay fanm nan manje bwè, pa janm fon ti sòti avè l. Ou panse lavi li tou bon, malgre sa ou nan erè. W ap di manzè li manje, li jwenn tout zafè l nan kay la, di ki kote ke li pwale. Men pa fè sa zanmi. Fanm nan bezwen sa kite l ale. Ou an dwa wè se ou ki pwoblèm nan kay la. Lèse l sòti, apre yon ti tan l a tounen. Lèse l ale, ou an dwa wè se ou ki dife nan kay la. Lèse manzè sòti. Oh, oh, oh. Si mwen te polis, mwen ta pa vin nan kòlèt, mwen ta pouse w deyò. Nan peyi blan, moun pa mache fanm. Nan peyi blan, moun pa janm bat fanm. Si m te polis, mwen ta vin pran nan kòlèt, mwen ta mete minòt nan de bra w pou m al fè w mennen w prizon. Pou al panse, ye ye, kite l ale. Ou kontan wè se ou ki pwoblèm nan kay la. Lèse l sòti, apre yon ti tan li va tounen. Kite l ale. Djèdjè tout tan.